Jean Cadet te gen plan, te planifye pou l al atake Izo, ok, e jodi a yo revoke misye paske yo pa dakò pou moun atake Izo. Klè, fò n di l. Jean Cadet mande operasyon donk sou Vilaj de Dye pou atake Izo. E pa gen moun ki dakò. Paske li pa gen dwa al atake Izo. Fò nou di bagay la mesye. Ou raple w Louko? Ou raple w Louko? M pa janm rive enstale kòm majistra Kafou paske m te di m pral ouvè wout la. Non, ou fin pale. Fò nou di bagay la sa l ye a, madam, mesye, fò nou di sa l ye a. Se ke Jean Cadet s on eleman ki jenan, ok, paske lojik la se ke peyi a pa gen dwa gen sekirite kounya. Ok, paske Jean Cadet goumen anpil pou l mennen operasyon pou ale Vila de Dye nan baz Izo, enben nèg pa dakò. Moun pa dakò. Donk fò nou di bagay la jan l ye a. Se ke Jean Cadet vin yon eleman jenan. Donk fòk yo retire Jean Cadet. Madam, mesye, poko ap gen sekirite nan peyi a. M te di l wi nan Maten Deba a. Mwen di l plizyè fwa isi a wi. Poko ap gen sekirite. Ok? Mentnan Jean Cadet kounye a, afè nèg a vin di w ke yo rapòte li se tafyatè. Bon, ekoute, bon, si se yon kout kleren pou l met nan tèt li pou l mache sou bandi yo, kot pwoblèm nan? Èske l pa fè travay pa l la? Èske l pa bay rezilta? E se sa. Wi, ok. E Louko, mwen gen yon moun Akayè k ap fè yon entèvansyon sou prezans, sou pase Jean Cadet. Antouka, m pa konnen. Akayè. Akayè, bonswa, 4 pa 4.